Devan Accor Arena, jodi ki lendi 17 oktòb la, kominote ayisyèn nan Pari rann Michaël Benjamin yon omaj. Plis k on milye de moun te deplase pou te vin rankontre youn ak lòt pou te pale e depoze flè nan memwa atis la. Ekspozisyon sa a ap rete jiskaske fineray Mikaben chante. Donk, si w a Pari, pase devan Accor Arena, depoze yon ti flè, yon ti kat, limen yon bouji pou gwo kokennchenn gason sa a ki pati kite nou. It's happening right now, sou lapli, devan Accor Arena. Ayisyen fanatik Mika deside vin rann li yon omaj. Donk nou gen postè, nou gen anpil flè e se ekstrèmeman enteresan. Donk si w la, pase wè nou, pase wè Mika anfèt. Vin depoze yon ti flè pou li nan pòt les loges et salons 5 e 6 pou w kapab vin depoze flè pa w la. Vin avèk sa w vle, bouji, flè, kat, nenpòt kisa. So it's either two things. Either he had a seizure or a heart attack. Heart attack. You know what it is? I'm gonna tell you what killed him. Yo fè anpil jou yo pa dòmi. They excited. They practice. They doing too.